M te nan yon ti vakans, epi m nan wout, m ap rantre nan Santiago. Epi m wè yon mòn la a, m ap di, bon, ki kote m pral pase? Èske se sou tèt mòn nan? Epi, ou konn sa k bèl nan peyi Chili a? Gade, gade, wout yo gon jan yo fèt, wout yo gon jan yo dous lè w ap kondi ladan yo. Se bagay tèt chaje. Ou wè ti tou sa a w ap gade a la, anben se li menm yo fann mòn nan, se ladan ke m pral pase la a. Nan tinèl sa a w ap gade a la. Ou wè ti tou sa a la, e ladan m pral pase. Sa vle di, wout la ap fèt la, epi li rive la, epi pa gen tèt chaje, epi yo fann li konsa pou nou pase. Nou rantre, nou pral fè prèske, nou pral fè yon bann tan la ap kouri anndan tinèl la avan pou nou resi rive deyò. Se sa wi, sa rele teknoloji, sa rele lè peyi vle avanse, sa rele lè peyi gen kòb, e sa rele tou devlopman nan yon peyi. Paske nan yon wout kote ke m te kapab pran anviwon, si se mòn nan m t ap monte, m te ka pran anviwon, an nou di 10 a 15 minit, epi la, pa rapò avèk tinèl sa la, m fè li nan mwens ke 1 minit. Wè, epi la m gentan rive deyò. Paw! Wi, epi la m gentan rive deyò, epi m ap pouswiv wout mwen. Epi kounye a m ap desann mòn nan. Trè fasil, donk, kilè dirijan peyi m yo ap gade sou peyi k ap mache, epi yo menm pou yo fè ti peyi nou an bèl tou, pou nou pa bezwen ap monte ni mòn kabrit, ni mòn pilbowo. M ale, zanmi m yo. Tchaw!